N ap salye tout telespektatè yo jodi a. E se yon plezi pou nou avèk ou. E depi w wè vizaj sa yo, ou konnen ke se Onè Respè ki antre lakay ou. Onè Respè rantre, li salye ou. Nou pral chita fè yon ti pale avèk ou. Nou konnen ou di nou respè. Men jodi a, nou pral pale de yon sijè ki vrèman te atire atansyon tout moun e nan mond lan e ki te atire atansyon tout Ayisyen, anpil Ayisyen nou ka di, e si se pa tout, paske nou tout te afekte pa li menm. Jodi a se yon gran jou li ye, paske li raple nou jou ke tranbleman de tè la te pase an Ayiti, jou ki 12 janvye 2010. 12 janvye 2010, nou konnen ki sa k te pase. Tout moun te lan lari, tout moun t ap okipe zafè yo, tout moun t ap okipe pitit yo, sa k te lan travay, sa k te lan kay, sa k t ap dòmi, chak moun te gen bagay yo yo t ap fè. Men, te gen yon gwo tranbleman de tè ki te kòmanse tranble tout tè a. E tout moun t ap mande ki sa l ye. Paske, okòmansman, pa t gen moun ki te konnen ke se yon tranbleman de tè li ye. Tout moun t ap mande ki sa k ap pase. Men pandan yo wè ki sa k ap pase a, se konsa bagay kòmanse ap tonbe, e asyèt ap tonbe, tout bagay ki te anndan kay ap tonbe, kay ap tonbe, etaj, moun ki sòti lan etaj anwo ap desann tonbe anba, e tout moun t ap mande ki sa k ap pase, e tout moun te sou tansyon. E lè sa a, ki lè l te ye? Se te 12 janvye 2010 a 4 è 53 pandan ke evenman sa a t ap pase. E lè nou t ap, lè nou te ouvè televizyon pou moun ki pa t ann Ayiti, pou moun ki bò isit, imaj te kòmanse voye, y ap mande kisa k ap pase, e nou tout te kòmanse sezi, nou tout t ap tranble, nou tout t ap mande kisa k pase fanmi nou, kisa k pase zanmi nou, kisa k pase pitit nou, moun ki kite madanm ann Ayiti, kisa k pase kay nou, kisa k pase peyi nou. Nou tout t ap mande kesyon sa a. Se pa t yon jou ki te gen kè kontan ditou ladan l. E lan jou sa a, mwen menm m raple m tou, pandan m t ap gade, m t ap suiv, m pa t konn kisa pou m te panse. M pa t konn kisa pou m te sonje. Men m t ap poze kesyon, ki kote moun mwen yo ye? E tout moun t ap eseye rele adwat agoch, e te gen anbouteyaj nan telefòn, paske pandan moun ap rele, moun pa t ka antre sou Ayiti, e pa gen pèsonn moun ki te konn sa k pase. Mwen menm pèsonèlman, m te pase prèske 4 jou m ap eseye rele moun lakay mwen, m pa t konnen ki sa k pase, m pa t konn ki kote yo te ye. Se yon jou k te tris, se pa t yon jou ditou ke moun te ka reflechi paske nou t ap mande nou ki sa k ap pase egzakteman lan peyi nou an. E nou, anpil moun tonbe, menm si yo pa janm konnen mezi egzak lan, e m ka di mwen menm pèsonèlman, m gen zanmi mwen, m gen fanmi mwen, ke pou jis kounye an, nou pa janm jwenn, nou pa janm konnen ki sa k pase yo. Tè t ap ouvè, moun t ap antre, kay t ap tonbe, moun ap kraze, moun anba debri, moun anba tout sa k t ap pase lan kay lan e pèsonn moun pa t konnen ki sa k t ap pase. Moun t ap rele anmwe, moun ap kouri, e gen anpil moun ki pa t gen kote pou yo kouri, paske oubyen yon bout siman sou yo, oubyen yo tonbe lan tèt kay, yo pa ka sòti kote y ap sòti a, gen moun ki te anba tè, nou tout t ap mande ki sa k pase. Se pa t yon jou k te dous, li pa t dous pou pèsonn moun. Li pa t dous pou Ayisyen k te bò isit nan peyi etranje, e li pa t dous pou Ayisyen k te Ayiti k t ap mande ki sa k ap pase. Men pandan san sa a, nou menm ki te isit, nou t ap fè kè nou sote pou tout moun ki lakay yo, ki sa k rive. Nou pa t konnen anyen. E lè nou t ap tande lan televizyon, nou tande yon afè de 7.0. E lè n di 7.0, se bagay nou pa ko janm wè ann Ayiti. E mwen menm pèsonèlman, m te di kèt 7.0, anben pa gen moun ki rete ankò. Paske mwen konnen, rezon k fè sa, se paske jan kay nou fèt, nou pa bati pou sa, nou pa prepare pou sa, Pa gen enfrastrikti, pa gen anyen, e nou te di kisa k ap pase. M konnen pandan m ap pale la, gen moun ki anndan nou ap fè nou mal. M konnen gen moun k ap tranble. M konnen gen moun ki sou tansyon. M konnen gen anpil bagay ki pase jou sa. E gen anpil evènman e malgre kounye an, pandan tout ane sa yo fin pase, nou tout toujou ap mande kisa k rive. Gen de moun pou jis kounye an, depi yo tande yon ti bri frijidè, m te gen yon zanmi m ki, m gen yon zanmi m ki konsa, kou l tande yon ti bri frijidè, li kòmanse kenbe kò l pou l wè ki kote bri a ye. Kou l tande yon bagay sekwe, yon bri, li pa ka tande bri a. Anben, tranbleman de tè sa a kite anpil sikatris pou nou. E pandan l kite sikatris pou nou an, li kite anpil pwoblèm pou nou. Peyi nou te deja gen pwoblèm. Nou te deja t ap mande ki jan n ap avanse. Men kounye an, m konnen gen anpil moun ki wè nwa. E gen anpil moun ki bò isit, se kè n ap kenbe ki fè nou kontinye ap viv, se kè n ap kenbe ki fè n ap manje. Paske lè n ap sonje moun nou yo ki anba tant, lè n ap sonje kay ki kraze, lè n ap sonje debri, lè n ap sonje moun nou pa wè, e nou pa kapab gen mo pou nou eksplike jan nou santi nou andedan nou. Men te gen yon bagay ki te pase. Nan jou sa a, pa t gen pòv, pa t gen rich, pa t gen blan, pa t gen nwa, pa t gen jòn, pa t gen wouj, pa t gen koulè, pa t gen anyen. Moun ki te pou pase tonbe lan menm twou. E lè yo t ap ranmase moun, yo ranmase tout moun, yo pa t fè diferans. E se jou sa a tou, nou aprann konnen kijan Ayisyen youn ka ede lòt. Paske lan imaj n ap wè yo pandan n ap fè cho sa a, n ap wè kijan moun ap eseye ede moun. Gen moun tèt yo kase, gen moun ki blese, gen moun k ap soufri, yo pa sonje a soufrans yo, y ap eseye pran lòt moun pou yo kapab sipòte yo, pou yo kapab ede yo lan soufrans yo. E m ka di nou sa, gen anpil moun ki sove lan jou sa a, se paske se efò tout Ayisyen te mete ansanm, k ap rale bout wòch a de men yo, k ap rale, k ap foure bwa, k ap fè tout sa yo te kapab, pou yo rale tè, pou yo rale bout siman, pou yo kapab rale Ayisyen ki te anba twou. Jodi a, se yon jou m panse ke pou nou ta raple nou. M konnen ke imaj ke n ap pase yo yon ti jan grafik, imaj yo yon ti jan tris, nou konnen gen anpil moun, men nou mande pou nou pran kouraj, pou nou gade l avèk kouraj. E kouraj sa a, se li menm ki pral pèmèt nou pou nou konnen kisa pou nou al fè pou peyi sa a. Paske sa k pase a, nou te deja te gen pwoblèm deja, nou vin gen plis pwoblèm ke sa n genyen, paske nou gen yon peyi kounye an k lan men nou kraze. E Pòtoprens lan, pa gen Pòtoprens ankò. Pou moun, menm apre ki ale, nou konnen ke pa gen Pòtoprens ankò. Nou sonje lontan kijan tout bagay te bèl, nou t ap pase sou Channmas, nou t ap pase bò Palè Nasyonal, kijan tout bagay te bèl. Enben, kounye an, lè n ap pase, gen kote, si nou pa menm ka rekonèt kote yo, menm moun k ap viv lan peyi an pa ka rekonèt kote sa yo. Se yon peyi ki devaste, se yon peyi k kraze. Enben jodi a, nou vle tout moun raple, e pou tout moun ki te mouri yo, nou ta renmen tout moun pran 30 segonn de rekèyman pou nou panse a sa ki pase a. Pandan m te fè silans lan, tout anndan m t ap tranble. Li t ap tranble paske m raple m jou sa a ankò jodi a. Mwen raple m fanmi m yo ke m pa konnen ki kote yo ye. M raple m zanmi m ke m pa janm tande bri yo. E m konnen nou tout ki la a, se sa k ap pase nou. Nou tout. E m ap sonje yon moun ke m konnen ki tout moun te mouri nèt. Li pa gen yon grenn fanmi ki te rete, li pa gen youn li te jwenn, se li sèlman ki te kanpe. E li te kanpe, l ouvè bra l, li di, Bondye, poukisa w kite m mwen menm? Enben, si jodi a nou wè nou rete apre tout evènman sa a, si jodi a moun ki bò isit yo nou wè nou pa gen tan fè yon kriz kadyak oubyen nou pa gen tan paralize, se paske Granmèt anlè a gen yon plan pou nou. Ayiti, nou pase anpil mizè, nou pase anpil soufrans. E menm lan evènman sa yo k pase a, nou konnen ke nou gen espwa toujou. Nou gen espwa ke nou ka viv. Evènman sa a te di. E pandan evènman sa a, te gen anpil moun ki te ofri pou yo te ede. Te gen anpil estrateji ki te an plas. Yo te vini avèk yon pakèt ide. Men te gen youn ladan yo te vini, se lwa ijans lan ke yo te vini avè l. Men nou ka di, pandan ke yo te pale, yo di lan 18 mwa, yo te bay 18 mwa pou lwa sa a. Pou tout bagay yo fèt. Enben nou te konnen, ak tout pwoblèm ke nou te genyen, tan sa a pa t sifi pou te rezoud tout pwoblèm. E nou te 18 mwa yo te bay, men kounye an, nou gen tan k pase, nou gen 2 ane k pase sou li. E petèt ke nou gen ane toujou k ap pase sou li, pa gen, nou pa ka di pa gen bagay ki fèt, paske nou gen anpil moun ki ede nou, men gen moun ki lan lari toujou, gen moun ki pa gen kay, gen moun ki dwe fè operasyon, gen moun ki gen bra koupe, gen moun ki gen pye koupe, gen moun ki gen tèt kase, gen moun ki dwe ale lopital. E ki sa k pase? Èske nou gen lopital? Èske nou gen ase bra ki pou ede nou? E tout sipò sa yo nou te genyen yo voye ba nou adwat agoch. Gen anpil moun ki ba nou, ki voye kòb. Men èske kòb sa yo, èske repatisyon sa yo byen fèt? Enben jodi a, mwen envite nou a reflechi. Reflechi sou sa ki pase. Pandan ke n ap reflechi sou tout moun nou ke nou pèdi, men n ap reflechi tou sou ki estrateji ke yo itilize pou yo te kapab ede nou sòti lan pwoblèm nan. E nou menm, èske nou kapab ede tèt nou? E si nou kapab ede tèt nou, kijan nou kapab ede tèt nou? Nou gen anpil bagay ki t ap pale. Nou gen anpil bri k t ap fèt. Gen anpil moun ki panse ke Evenman sa k pase a nou konnen ke nan labib yo te anonse gen anpil gen tranbleman de tè gen sesi gen anpil bagay ki t ap pase men nou tèlman konn soufri moun tèlman fè nou abi yo tèlman mache sou nou gen anpil nan nou k t ap poze kesyon kisa k pase egzakteman èske se yon tranbleman de tè ki pase èske se yon tranbleman de tè yo fòje pou nou èske se yon bonm yo eklate Ki sa k te pase? Gen anpil moun pou jis kounye an k ap mande tèt yo kesyon, ki sa k pase? Alò, Bondye nan syèl la avèk Lespri yo sèlman ki konnen egzakteman ki sa k pase Ayiti. Men nou menm, pou jis kounye an, nou ka di, se yon tranbleman de tè ki te pase, e tranbleman de tè sa a toujou rete lan nou menm, se yon bagay nou p ap janm bliye, paske li fè nou mal. Nou menm ki te bò isit, nou menm ki te deja gen fanmi nou, nou te gen madanm nou, nou te gen pitit nou bò isit, nou ka pa konnen ki jan doulè a di lè yon moun kanpe epi l pèdi madanm ni, li pèdi mari li, li pèdi pitit li, li pèdi tout sa l genyen. Nou pèdi espwa nou, nou pèdi souvni nou. Gen moun ki pa menm ka jwenn ak de nesans yo. Gen moun ki pa gen papye, gen moun ki pa gen anyen. Nou pèdi tout bagay. Nou pèdi souvni, nou pèdi foto. Tout bagay ki ta fè nou viv, se sa nou pèdi. Enben, E gen anpil, pandan m ap di nou sa, m santi ke sanm ap tresayi, m santi ke tèt mwen, tout cheve nan tèt mwen kanpe, men m mande jodi a pou nou fè yon refleksyon sou sa k te pase a. E pandan nou fè refleksyon an, piga nou rete tankou se zonbi nou ye. Nou chita, tout bagay k ap pase bò kote nou, nou pa di anyen. Fò nou kapab kesyone sa k ap pase yo. Men moun k ap ede nou, fò nou kapab kesyone yo. Anben lan emisyon sa a jodi a, Onè Respè vini avè l la, nou vle kesyone sa k pase. Nou vle kesyone estrateji ke yo te itilize pou yo ede nou. Anpil kòb, se pa de kòb n ap tande. Gen anpil moun ki pa ka menm di nonm kòb yo. Men, èske kòb sa yo ede nou? Èske kòb sa yo arive jwenn moun pou yo jwenn? E si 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 yo ta rive jwenn moun yo, èske nou ka konprann kijan fè moun yo anba tant toujou? Èske nou ka konprann kijan fè gen moun ki jis kounye an ki pa gen kay, ki pa gen kote pou yo rete? Non sèlman yo pa gen fanmi, sa deja di deja, men yo pa gen kote pou yo rete. Yo pa gen manje pou yo manje. Yo pa gen anyen. Y ap soufri. Epi timoun yo la ap gade. Tout sa k ap pase yo. Bagay sa se yon gwo sikatris li kreye lan nou menm. Men, jodi a n ap sèvi avè l pou nou kapab kesyone Kisa egzakteman ki te pase? Èske repatisyon an te byen fèt pou tout èd ke ki vini, gen moun ki pwofite debake sou nou pou yo kapab pran avantaj pèsonèl yo? Gen moun se enterè pèsonèl yo y ap defann. Men èske vrèman yo panse avèk moun k ap soufri yo vrèman? Pandan nou chita la nou menm, nou chita dèyè yon kamera n ap pale, men dèfwa fò nou mete nou lan plas moun ki anndan peyi a, k ap gade bagay sa yo chak jou, sikatris la la anndan kè yo. E youn nan bagay ke m ta renmen pale, se ke bagay sa a pa ka kite nou san ke l pa domaje lespri nou. Bagay sa a pa ka kite nou san ke nou pa santi nou malad e nou konnen ke gen anpil moun ki malad. Gen anpil moun k ap soufri. Enben, pandan ke n ap kontinye fè refleksyon an, pou moun k ap gade emisyon Onè Respè jodi a, pandan ke n ap kontinye flè refleksyon an, n ap tounen sou ou, nou ta mande w piga w ale, paske nou gen anpil bagay pou nou pale, ke jan bagay yo fèt la, èske se konsa l ye, e kijan nou menm, nou chak, ka fè yon efò pou nou sòti lan sa nou ye la. Nou konnen nou te ranpòte anpil viktwa lan pase, men nou konnen jodi a, fò nou ranpòte laviktwa, men nou wè nwa devan nou. N ap chèche konnen kisa nou ka wè pou nou wè limyè pou nou ka mache. Pa fèmen bouton, pa peze bouton an, pa vire bouton an. Rete la! E pandan n ap tounen sou ou, reflechi sou sa k te pase. Mwen konnen pandan nou t ap ret tann nan pou nou te tande ti komèsyal ki t ap pase yo, m konnen gen anpil bagay ki t ap pase lan tèt nou. E mwen menm, chak kou m fèmen zye m, se lè sa a m ap gade yon seri de imaj k ap pase lan tèt mwen. Imaj nou wè lan televizyon y ap pase yo poko prèt pou eksprime, pou eksplike pwoblèm nan, pou di sa k te pase. Men m konnen tout moun andan kè nou, n ap reflechi, n ap panse. Gen moun ki mande poukisa se pa mwen menm? Poukisa se yon lòt? Gen moun ki mande poukisa, poukisa? Men tout poukisa n ap mande an, gen anpil moun k ap pran avantaj sou sa k pase nou an. Kòm toujou, kòm dabitid, de tou lè tan, se toujou konsa l te ye. Se pa san rezon moun te konn vini debake, antre anndan peyi nou, di y ap ede nou. Lè yon moun di y ap ede w, fò w konnen poukisa li vle vin ede w la. Paske fò w chèche konnen ki enterè pèsonèl li gen ladan l. Alò, sa k fè m pi mal la, se paske moun deyò, lòt moun, lòt nasyon gen dwa ap vini pou yo chèche enterè pèsonèl yo. Se lè nou gade anndan peyi an menm, de moun ki ayisyen, natif natal, e se yo menm k ap chèche enterè pèsonèl yo lan sa k pase a. M konnen nou te fè anpil refleksyon, mwen menm se ta se sa m t ap pase, se sa mwen t ap panse, se a sa mwen t ap reflechi pou kijan yon moun fè an mezi lan yon dezas ki pase konsa, lan yon trajedi ki pase konsa, konben vi pèdi, yo pran moun tankou bèt, ranmase yo lan kamyon al lage yo lan twou. Pandan tout bagay sa yo t ap pase, kijan yon moun fè pou w ap chèche pwofi pa w, pou w ap chèche enterè pèsonèl pa w lan sa k pase a? Kijan fè ke si toujou gen moun ki anba tant, toujou gen moun ki pa gen 5 kòb ki lonje lan men yo pou yo fè anyen, pandan ke gen moun k ap anrichi tèt yo sou sa k te pase a, avèk donasyon k ap bay. Gen anpil kòb. Te gon etranje ki mande m, ki di m konsa, èske w panse ke tout kòb sa yo Ayisyen jwenn yo, èske w panse ke kòb sa yo sifi, li ka fè yon bagay pou yo? M di wi, l ap ka fè yon bagay pou yo, si repatisyon an byen fèt. M pa t vle di l plis bagay. Men dèfwa sa konn rive etranje konn konnen pi byen sa k ap pase anndan peyi nou ke nou menm. Poukisa? Paske se nou menm k ap sibi aksyon an. Men gen lan nou tou, n ap fè dè zaksyon de vagabondaj pandan ke n ap pwofite de moun sa yo k ap soufri a. Paske nou menm nou te gen chans nou pa t mouri, oubyen nou menm nou te gen chans nou te lòt bò dlo kèlkanswa kote n te ye a, nou antre pou n al tire pwofi sou tèt moun sa yo. Èske nou panse ke se yon bagay ki bon pou fèt? E sa k di nou ke gon yon lè, gon evènman k ka pase ke se nou menm ki bezwen èd la? M panse ke li yon moman, li lè, tout kòb sa yo ki antre a, pou nou ta ka kite kòb la rive kote moun ki bezwen kòb la vrèman. E lè m ap di bagay sa yo, m toujou santi ke se kòmsi m santi zye m plen dlo, m santi m anvi kriye, m anvi rele. Gen de lè m anvi pale, m anvi rele anmwe pou m di ke li lè li tan pou nou sispann. Sispann chèche enterè pèsonèl nou pou n ka chèche enterè pèp la, sa pèp la bezwen. Men pèp la li menm, lan tout sa k ap pase l la, pèp la kanpe, l ap mande Ki sa k pase vrèman? Èske se yon tranbleman de tè k pase ki te 7.0 oubyen èske se yon bagay yo fabrike pou nou? Enben, pèp la se li k ap soufri. Se moun ki te la yo, moun ki te anba siman yo rale yo, moun ki mouri, moun ki rete pou kont yo san fanmi, bann timoun ki òfelen k pa gen pèsonn moun avè yo. Se moun sa yo k ap mande ki sa k pase. Enben, gen anpil pawòl ki te pale. Nou konprann ke se bonm ki te eklate, gen anpil moun ki vini avèk de dokiman, ki vini avèk anpil pawòl ki di, ki pale. Nou menm, nou pa genyen prèv pou nou di men sa k te fèt, men pandanstan sa a, nou p ap rete endiferan avèk bann bagay sa yo. Si se yon bagay konsa vrèman k pase, pou detwi Ayiti, oubyen ki pou fè ke Ayiti vini lan tout mizè sa l ye yo, mwen konnen gen yon lè gen jistis k ap fèt sou sa. Men, pandan san sa a, nou gen pou nou reflechi anpil pou nou konnen si se sa ou si se pa sa. E menm si se ta yon tranbleman de tè, se yon fenomèn natirèl li ye, paske gen tranbleman de tè ki pase lòt kote. Ke nou kwè ke se yon tranbleman de tè, se yon fenomèn natirèl, ke nou kwè se yon bagay yo te fòje pou nou, pou sa rive nou jan l ye a, pou nou kapab pi pòv ke jan n ye a, e pou moun ka fè kòb sou tèt nou, oubyen pou moun antre ede nou, pou yo ka pran sa nou bezwen, sa nou genyen, kèlkanswa sa l ye a. Nou gen yon moman nou rive la, nou menm ki Ayisyen, e tout moun ki moun, pou nou konsidere tout moun tankou moun. E lè nou wè pèp parèy nou an, moun parèy nou anfas nou, ap soufri, ki anba tant, pou nou pa rete n ap ri, pandan ke n ap benefisye de li bò isit, si nou gen yon bagay nou ka fè, nou chak ka fè yon grenn bagay. Si se yon moun nou ka sove, fè l. Si se yon moun nou ka mete an kominikasyon Ayiti a isit, fè l. Si se yon moun nou ka voye yon pen ba li, fè l. Nou pa mande pèsonn moun fè gwo, men sa w ka fè a, fè l. Men, m panse ke li lè li tan pou nou sispann, moun ki Ayisyen, potanta, moun ki pa kè pwoblèm pèp, moun ki pa gen sousi pou sa k ap pase, m panse li lè li tan pou nou sispann benefisye de pèp la. Pèp la ap soufri. Tranbleman de tè sa a ki te pase a, m pa ka di se pi gwo evenman k pase nou, paske nou te goumen pou revolisyon, yo te fè nou esklav, yo te konn vide siwo sou tèt nou, men lè w gade tou, lè w anba gwo siman sa yo, pou moun ap rale pou yo retire w, gen moun ki pa gen tan sove, gen moun k ap tande moun k ap pale anlè, epi ke anba a y ap peri, gen moun ka rive sove, men gen moun ki pa rive sove. Apre tout moun sa yo ki mouri, tout moun sa yo k ap soufri, nou menm nou kankou de moun ki gen maladi mantal. M konnen ke gen anpil maladi mantal ke yo pa ka idantifye, men nou menm nou tèlman soufri avèk presyon, nou tèlman soufri avèk pwoblèm, nou tèlman soufri avèk refleksyon, kounye an n ap mache tankou de zonbi. Gen de moun ki pa menm konnen, e m ap raple m mwen te gen yon, pandan m te resi fè kominikasyon avèk fanmi m mwen menm apre bagay yo te fin pase, m gen yon moun m ap pale avè l, pandan m ap pale avè l la se ri l ap ri. M lè m di l poukisa w ap ri? Li di m pa konnen non poukisa m ap ri. Men si m pa ri kisa pou m fè? Enben pandan moun nan ap ri a, nou pa ka imajine nou ke sou tansyon moun nan ye. Se sou presyon moun nan ye. Tèt moun nan gen dwa gentan pati, moun nan gentan fou. Lè yon moun pèdi, ou gen 5 pitit, ou pèdi tout pitit yo. Pa gen mo, pa gen mwayen pou pa santi ke tèt ou pati. Men kounye a, nou konnen nou fin soufri ase de sa k pase an, men kounye a fò nou chèche konnen kisa pou nou fè. Men pandan nou gen sispisyon, nou gen yon bann bagay n ap reflechi kisa ki pase, pa gen pèsonn moun ki ka ba nou repons. Pa gen pèsonn moun ki ka di nou anyen. Tout moun rete ap gade nou, pandan san sa, nou gen yon seri de moun k ap debake ann Ayiti pou vin swadizan vin pote èd pou nou. M pa di non. Si èd sa yo ka sèvi nou, wi l ka sèvi nou. Men si moun sa yo vini yo pote èd pou nou, epi nou wè moun sa yo, se tè nou y ap vin pran, se tè nou y ap, se achte y ap vin achte tè nou, enben fò nou pran prekosyon nou. Fò nou reflechi ki jan fè ke apre tout dezas sa yo fin pase, pou moun vin ede nou, epi pou se sa nou genyen pou y ap pran ankò. Pandan ke nou menm, nou pa gen anpil bagay ki rete pou nou kounye an. Lè m ap pale de bagay sa yo, m santi m emosyonèl, m santi m cho, m santi tèt mwen, m santi cheve lan tèt mwen kanpe. M pa konn ki jan yon moun ka fè rete pou ap tande bagay sa yo, pou ap panse a bagay sa yo, pou ap wè imaj sa yo, epi pou pa gen yon refleksyon k fèt lan tèt ou, pou pa gen yon travay pou panse, pou fè, yon desizyon pou pran. Paske, m pa kwè nou se yon pèp ki enbesil. M pa kwè nou pa gen yon lespri. Nou te al lekòl e gen anpil nan nou ki konprann anpil bagay k ap pase. Men li lè ki tan, kèlkanswa moun k ap ba nou an, pou nou ka fè kondisyon nan sa y ap ba nou an. Anpil nan nou, mwen konnen gen anpil Ayisyen la a ki p ap dakò avè mwen, k ap di bon, ou chita dèyè yon mikwo, w ap pale de kisa k te pase. Men pandan san sa, m panse si nou chak te konsyantize nan sa ki pase la, avèk evenman sa a ki pase, evenman tranbleman de tè sa a, menm si se yon bagay natirèl, menm si se yon bagay yo fòje pou Ayiti, men pwoblèm nan rete li menm. Kay nou kraze. M konnen nou pa t gen bon enfrastrikti deja, men pandan san sa a, kounye an kisa nou rete? Nou rete bout siman, bout tè, kay kraze, e gen moun ki pa menm ka antre anndan lakay yo, gen moun ki pa gen kay ankò, gen yon de anplasman k tou pèdi. So moun sa yo, kisa nou pral fè avè yo? Kijan nou pral fè pou nou kapab retire yo lan lapenn sa? Kijan nou pral fè pou nou kapab rekonstwi peyi sa? E pandan tan sa, nou menm n ap eseye panse, kijan fè gen de moun k ap vini pou ap komèt menm betiz ki pase yo, menm betiz ki te pase lontan se yo menm y ap fè? Kouman fè gen de moun k ap fè de konstriksyon kounye an, yo pa fè okenn plan, yo pa fè okenn drenaj, yo pa fè enfrastrikti, pandan ke onè respè toujou ap pale de bagay sa yo? Si nou gon bagay n ap ofri, si nou gon site ke n ap fè, swadizan pou moun ki te pase pwoblèm, moun ki pa gen kote pou yo rete, se moman pou nou fè bon enfrastrikti, pou nou fè bon, bon, pou nou fè bon siman, bon anplasman pou kapab mete kay yo, pou si toutfwa yon bagay konsa ta pase ankò, pou sa k pase nou an pa rive nou. Lè nou gade lòt peyi, tranbleman de tè fèt, Pa gen tout moun moun sa yo k mouri. Pa gen tout dezas sa yo. Nou menm konnen ke se yon ti peyi nou ye, se vre. Men, pandan san sa, èske pa gen yon jan nou te ka prevni tout dega sa yo ki fèt la? E se pa dega sèlman fizik ki fèt. Se pa vi ki manke, se pa vi k pèdi sèlman. Nou gen, nou menm ki rete a, nou gen de pwoblèm lan tèt nou ke nou pa janm ka jwenn solisyon a yo menm. Tout moun ap gade nou, pa gen moun ki konnen ke nou kapab fou la. Nou pa konnen paske nou pa kapab pran soufrans sa k ap pase a. Nou an lon pèp, nou kanpe se kankou se yon pèp, nou pa wè devan, nou pa wè dèyè. Nou fè nwa devan nou. N ap chèche limyè, nou mande limyè. Men, m voye kouraj tou bay tout Ayisyen yo k kanpe, paske m konnen gen anpil pèp ki pa t ap kanpe toujou devan tout dezas sa yo. Men nou menm Ayisyen, nou fèt avèk yon lòt materyèl. Nou kapab kanpe devan pwoblèm nan. E menm aprè evènman sa yo te pase, se yon bagay ki te enteresan lè w ap gade de Ayisyen ki kanpe, ki gen kouraj pou y ap pale, pou y ap ri, pou y ap danse. Yo gen yon jan pou yo pase doulè a. Se pa pèp, e pa enkonsyan yo enkonsyan. Se pa konprann yo pa konprann sa k ap pase a. Se pa soufri yo p ap soufri. Men se paske nou se yon pèp ki gen kouraj. E m voye gwo kout chapo bay tout moun ki te patisipe anndan, ki te anndan Ayiti lè evènman sa yo t ap pase. Tout moun ki te ede lòt moun ki te bò kote yo. Pandan yo menm yo tonbe, yo ede lòt moun. M gen yon istwa enteresan ki pase, m gen yon ekip zanmi mwen ki, m gen yon moun ke m konnen depi lontan, e se yon zanmi fanmi an, ki te, se avèg e yo gen yon lekòl. Lè yo sòti nan twazyèm etaj, kay la kraze, gen yon grenn ki te ladan li ki te arive rale kèk anba gwo siman pou sove l. Sa k te wè a te ede sa k pa t wè yo. So, Ayisyen gen kouraj. Ayisyen ka ede. Mwen di nou pou n pa ale, paske nou pa prezante pwoblèm nan san ke nou pa bay solisyon. Nou gen anpil solisyon n ap vini avè l, nou mande w pou rete la. Pa vire bouton an. Rete kanpe la. E si w santi w cho, pa gen pwoblèm, paske mwen menm m gen yon dife k ap sòti sou mwen la. Dife sa a, se dife konsyans Ayisyen nou ye. Fò nou gen konsyans sa a. E pa fè abi pou nou menm pou anpil bagay pa rive nou. E pandan san sa, si yon moun ap ede nou, fò nou reflechi kijan moun nan ap ede nou, kisa li vle lan men nou. M mande nou pou nou rete la, Onè Respè ap retounen. Se te avèk nou Bebe, n ap retounen sou ou. Mwen konnen nou pat vire bouton an. Onè Respè antre lakay nou jodi a, l ap pale de yon bagay ke nou tout konnen. L ap pale de yon soufrans, e soufrans lan travèse m, li travèse w, li travèse tout Ayisyen. E soufrans lan menm travèse yon seri de moun dans le monde k ap mande poukisa ti pèp sa a, Ayisyen, ti peyi sa a, Ayiti, poukisa l oblije pase tout soufrans sa yo? Nou te fè endepandans, nou te goumen pou endepandans, men gen de lè n ap rete, n ap reflechi, nou mande si endepandans sa a li pa t an ven. Paske anpil bagay te pase, lè nou panse ke nou te pran endepandans lan, nou te gen tè a, men nou gen anpil pikan kwenna ke n ap travèse. Nou gen anpil grif ke yo mete sou nou, ke nou pa ka bouje kote nou ye a, nou pa ka chikin kò nou. Enben, tranbleman de tè a te vini, li te ajoute avèk kesyon ke nou t ap poze de tou lè tan. Non sèlman li te ajoute, men li te kraze peyi nou. Peyi nou gon lè li te bèl, gon lè gen anpil moun ki pa t vle kite peyi a. M se youn ladan yo, kote lè n te chita sou plaj nou, nou te santi l bèl. Wi nou te fèt, nou chita, nou lan katye a, n ap bay odyans. Enben kounye an pa gen sa ankò. Lè n ap gade anndan Pòtoprens, lè n ap gade anpil kote lan zòn yo, nou gade nou wè gen de kote n ap pase se twou nou wè. Gen de kote n ap pase nou pa wè kay. Gen de kote se bout mi nou wè. E gen de kote nou sonje ke se la fanmi nou te mouri. E genyen nou pa rankontre, genyen nou pa konnen ki sa k pase yo. Enben, jodi a, m panse ke se yon refleksyon pou nou ta fè. Se pa jou pou nou rete, pou n ap kriye. Se pou nou mare ren nou sere. Pa gen tan pou kriye, men si nou ka kriye, kriye, kriye nou. Men si nou pa ka kriye tou, mare ren nou sere pou nou ka chèche yon solisyon ki kote nou prale. Paske nou poze kesyon, kijan sa fè fèt konsa? E kankou m te di nou talè a, nou pa wè devan, nou pa wè dèyè. Kisa k fè nou pa wè devan, nou pa wè dèyè? Se paske repatisyon an pa byen fèt. Nou gen anpil byen, anpil don yo fè, yo ba nou. Gen anpil kòb yo voye pou nou. Men kòb la gen anpil fwa, anpil kote l pa rive. Kote l ta dwe rive yo, li pa rive. Enben, se poutèt sa n ap poze tèt nou kesyon. Men n ap poze tèt nou kesyon, poukisa se nou menm? Poukisa yon moun pran kòb yo? Poukisa nou toujou anba tant? Poukisa n ap soufri konsa? Enben, M pa, jodi a m pa ka reponn nou pou okenn poukisa. Sèl bagay m konnen ke fò nou mare ren nou sere pou nou ka goumen. Lit la pa fini. Nou te fè endepandans an 1804. Nou gen anpil ane depi nou fin fè endepandans lan, men lit lan pa fini. Nou gen yon lòt lit kounye an n ap fè. Se lit pou nou fè avèk tèt nou. Kisa nou menm nou vle pou tèt nou. Nou pa ka kite se moun ki vini pou ap di nou sa pou n fè. Nou pa ka kite se moun sèlman ki pou vin konstwi peyi a pou nou. Se nou menm ki pou mete ansanm pou konstwi peyi a. E m pa konnen si gen anpil moun ki brav, men si gon bagay k ap pase depi nou gen prèv pou li se pou nou kapab denonse l tou. Paske si gen moun se pwofi y ap tire de sa ki pase nou an, de sa k rive nou an. M konnen de moun, tankou gon kamarad ki t ap pale deja avè mwen, m konnen de moun, pandan ke gen moun ki anba tant, gen moun k ap rasanble kòb pou yo bati konben kay. E gen moun ki anba tant toujou. E moun sa yo, se pa t moun, anpil nan moun sa yo, se pa moun ki te viktim menm jan a tout pèp lan k lan lari a. Men, poutan, se yo menm ki gen monopòl kòb ki vini an pou yo ranmase li epi pou yo fè zafè pa yo. Anben, m panse ke se Ayisyen nou ye. Gen de bagay, nou pa ka ap kritike moun deyò ki vini k ap fè nou sa k pa sa, fò nou menm nou kòmanse chanje mantalite nou. Sa e pa se pa moun fou non k ap fè nou fè l, se pa pwoblèm k ap fè nou fè l, se paske de tou lè tan se te toujou konsa, toujou gon ekip gwo k ap kraze ti piti. Enben ti piti yo, yo konn revòlte tou, men kounye an m panse nou tout Ayisyen se yon sèl nou ta fè. Menm jan aprè, lan le landemen de evènman sa k te pase a, te gen yon amoni k te fèt. Tout moun te mete men ansanm, tout moun t ap ede lòt. E anpil Ayisyen, mwen menm m te di sa, m ta renmen pou peyi m rete konsa. M ta renmen pou nou tout rete konsa pou youn ka ede lòt. Anben, kèlke jou te pase, se konsa nou wè chen ap manje chen ankò. Se konsa nou wè moun ap pran kòb adwat agoch, moun ap mande sou tèt moun ki viktim lan tranbleman de tè, epi pandan kòb sa a se kòb pou nou foure lan pòch nou. Enben, li moman, li lè pou kòb sa yo n ap mande a, kòb sa yo y ap pote ba nou yo, èd sa yo k ap ba nou an, li lè pou nou bay moun ki lan nesesite kòb sa yo. E jodi a, evènman sa k pase a se yon evènman tou ki ouvè je nou, ki klere je nou, ki kale je nou, ki pou fè nou mete mare ren nou, pou nou kapab fè yon bagay pou tèt pa nou. Paske, 2 zan fin pase, nou prèske menm kote n te ye a si nou pa fè plis bak. E mwen ta swete anpil moun kounye an k ap tande mwen, olye nou pran kòb n al fè vakans yon lòt kote, nou ta pran achte yon tikè, debake ale Ayiti, desann Pòtoprens, fè yon ti mache anndan Pòtoprens lan. Mache sou Channmas, mache Kafou, monte, fè ti mache a pye oubyen fè ti mache nan machin kèlkanswa sa n ap fè a, jan nou ka fè l la pou nou kapab gade sa k pase a. Sa nou wè lan televizyon an, li poko yon ka de sa moun ap viv aktyèlman anndan peyi a. E pwoblèm nan, se pa yon pwoblèm sèlman yon evènman natirèl ki pase, pwoblèm nan, se yon pwoblèm politik, se yon pwoblèm sosyal, se yon pwoblèm ekonomik, se tout nivo pou nou atake pou nou kapab rezoud pwoblèm sa a nou ladann nan. Nou te pran endepandans an 1804, nou toujou rete avèk mantalite esklavaj la anndan tèt nou. Enben kounye an, se moman pou nou retire mantalite sa a, pou nou kapab sove pèp nou, pou nou kapab sove peyi nou, pou nou kapab sove patri nou. E solisyon an, gen anpil nan nou ki konprann solisyon an lan men lòt moun li ye. Oke, si y ap ede nou, kèlkanswa moun k ap ede nou an, nou ka pran èd la. Men solisyon an, se lan men w li ye. Se lan men m li ye. Se lan men nou tout li ye. E fò nou travay pou nou kapab rive a li menm. E kisa m vle di pa la? Anpil fwa moun debake, sòti lòt bò dlo, lan peyi etranje, nou pa, nou di yo mèsi. Paske nou p ap engra pou nou ta di ke nou pa bezwen moun ede nou. Pa gen moun ki pa bezwen moun ede yo. Men, nou menm, lè nou jwenn li an fò nou konnen kijan n ap sèvi avè li. E lè moun nan ba nou fò nou gade kisa moun nan ap pran. Lè moun nan ap fè pou nou fò nou gade kijan l fè l pou nou. Jodi a se yon jounen de konsyantizasyon li ye. Mwen p ap pale pou granmesi. Chalè a p ap monte lan tèt mwen pou granmesi. M ap pale pou tout Ayisyen ki te chita k ap dòmi, nou kankou zonbi, nou p ap gade sa k ap pase bò kote nou, pou nou kanpe, pou nou fon bagay. Si te gen endepandans 1804 pou nou te ka pran tè pa nou, pou nou te tounen moun, enben jodi a li lè pou nou fè endepandans pou nou ka sove brenn nou, pou nou aprann panse pou tèt nou, pou nou aprann fè pou tèt nou. Enben se pou tèt sa jodi a nou fè emisyon sa. Emisyon sa non sèlman raple w sa k te pase a, emisyon an raple w moun ki mouri ke nou p ap janm wè ankò. Men emisyon sa jodi a, se yon emisyon ki pou fè w santi ke w se moun e pandan w moun nan pou w ka trete moun anfas ou a tankou moun. Se pa plen pòch ou. Se pa ou menm ou gen tout bagay, pitit ou gen tout bagay. Ou pa gen sousi paske ou menm ou ka leve al nan peyi etranje ou kontinye viv. Men gen moun ki an Ayiti ki pa gen mwayen pou y ale nan peyi etranje. Gen moun an Ayiti ki pa gen fanmi k ap voye ba yo. Gen moun an Ayiti ki kanpe pou kont yo. Gen timoun ki pèdi tout fanmi yo, ki òfelen. Enben, timoun sa yo, se yo menm pou nou gade, pou nou pwoteje, epi pou nou ka anpeche sa nou te konn ap soufri depi lontan ki vin agrave pa tout bagay k ap pase aprè tranbleman de tè la. Nou wè ke m pale, m pale san rete, se paske anndan kè m gon bann bagay k ap sòti ladan l, gon bann bagay ke m te panse m te vle di. Enben, jodi a, se sa k fè m ap di nou sa. E pandan m ap di nou sa, fò nou chak pou nou reflechi pou tèt pa nou, pou nou konnen ki sa k pase. Ki jan nou pral fè jwenn solisyon an? Fò nou gen yon solisyon pou demen an. Èske nou ka rete bra kraze, nou pa fè anyen? Èske nou ka rete pou nou ret tann moun ap vin fè pou nou? Èske nou ka rete pou nou ret tann y ap fè nou charite n avèk ti kwi nou? Ki sa nou pral fè nou menm? Ki sa nou pral fè nou menm? E m mande nou pou nou tande kesyon sa a e pou nou chak reponn li anndan kè pa nou. Paske, e pa nou tout ki gen menm posiblite a. Men pou moun ki genyen posiblite an, sa nou genyen an, eseye itilize l pou nou kapab sèvi lòt moun ki lan nesesite a. Nou di nou renmen peyi nou, nou di nou renmen patri nou, men se pou nou konnen kisa n ap fè pou patri nou. Èske n ap kite patri a konsa ouvè nenpòt moun debake, kankou se y ap rantre lan, lan, kankou nou di lan jaden papa yo, epi yo rantre yo fè sa yo vle avè li, epi yo vire do yo, yo sòti lè yo vle sòti? Èske se sa n ap kite fèt? Èske n ap kite peyi a kraze apre tranbleman de tè la? E l te kòmanse kraze deja. Èske n ap kite mantalite nou jan l ye a? Èske nou p ap fè yon travay pou nou sòti lan sa nou ye a? Youn nan bagay mwen menm mwen panse, nou gen plizyè bagay nou pral di la, ke m panse ke nou ta dwe fè nou menm chak Ayisyen. Premyèman, Fò nou wè moun tankou moun. Si nou menm nou konprann nou se moun paske nou te al lekòl, si nou menm nou konprann nou se moun paske nou te gen yon opòtinite, fò nou panse moun ki bò kote nou an ki pa t al lekòl la, moun ki bò kote nou an k pa konn li an, moun ki bò kote nou an pye l kase, men l kase lan tranbleman de tè la, se yon moun li ye tou. So fò nou kòmanse wè moun tankou moun. Dezyèm bagay, fò nou sispann Kite se moun k ap fè pou nou. M konnen gen Ayisyen k p ap dakò avè m jodi a la pandan m ap pale a la paske gen anpil moun ki renmen moun fè pou yo. Mwen menm mwen se youn nan moun ki pa renmen sa. Lè moun ap fè pou ou, se nòmal pou l di w kisa pou w fè, kijan pou w fè l. Lè moun ap lonje men ba ou, se pou l di w ki kote pou w ale, ki kote pou w pa ale. Anben se sa, se pou youn nan premye bagay pou nou kòmanse fè. Fò nou sispann kite se moun sèlman k ap fè pou nou, fò nou kapab kòmanse fè pou tèt nou. E menm si nou aksepte ke moun fè pou nou, lè moun nan ap fè pou nou fò nou aprann poze kesyon. Nou pa zonbi, nou pa dòmi, nou konnen, nou gen lespri, nou te al lekòl, nou pase, nou tout pase nan lekòl lavi a. Ayiti se yon gwo lekòl li ye. E gen anpil nan nou menm si se pa Ayiti nou ye, men nou Ezetazini, nou lan lòt peyi, nou pase lan lekòl lavi a. Lan lekòl lavi sa a, fò nou aprann konnen lè moun ap ede w, oubyen menm si moun pa ede w, fò w gen yon bagay pou w fè pou tèt ou. E fò w konnen kisa w vle. Èske kounye an n ap kite tout kalite kraze pou nou pran se pòch, se a pòch n ap panse, se avèk sa e may materyèl, Tankou nou toujou di lan emisyon yo, Apre tranbleman de tè a, tout bagay te pèdi, gen moun li pèdi kay, ki pèdi mèb, ki, bon menm papye n pèdi, menm batistè nou pèdi, menm paspò nou pèdi. E gen anpil moun, si w pa t sonje ki lè w te fèt, l ap difisil pou w ale pou w al di men ki lè w te fèt. Gen papye nou pèdi, achiv nou pèdi, istwa nou anba tè, istwa nou anba gravwa, istwa nou anba siman. Enben, se nou menm ki pou refè tèt nou, se nou menm ki pou rekanpe pou nou kapab pa pran endepandans ke nou sot genyen la a. Nou sot fete endepandans lan premye janvye pou nou pa pran l an ven. E gen bagay dèfwa ki ka fè kriye. Si nou anvi kriye, kriye. Men lè nou fin kriye, seche je nou, mare ren nou sere, epi aprann konnen kisa n ap fè lan lavi a. Kijan nou vle fè l. Pa fè l nenpòt ki jan. Pa diminye kapasite nou kòmsi nou rete nou just amize nou a aksepte sa nou jwenn. Pa fè l konsa. Nou prale pou n al reflechi ankò. Paske fò nou retounen pou nou kapab konkli. Men pandan nou retounen, nou mande tout moun pou ap reflechi sou sa nou sot di a. Nou gen yon akawont Facebook, ale lan Facebook, antre lan Onè Respè, mete kòmantè nou sou sa k ap pase a. So nou envite tout moun fè sa. Ale lan Facebook, mete kòmantè nou, poze kesyon, epi di sa k fè nou mal. N ap tounen sou ou, se emisyon Onè Respè k te antre lakay ou. Nou konnen jodi a, chalè a cho pou nou, paske nou gen yon gwo emosyon k ap travèse nou. Men n ap tounen pou nou kontinye pale, paske solisyon an, se lan men nou l ye. E nou pral di kisa k dwe fèt ak kisa k pa dwe fèt. Nou toujou di nou pran endepandans, nou te pran endepandans an 1804. Lòt jou la, nou sot selebre, nou sot fete endepandans nou premye janvye. E nou di nou gen 208 an depi nou pran endepandans. Men pandanstan sa, gon kesyon k ap soulve anndan ACH. Paske ACH, n ap kesyone sa k ap pase. Nou pa repete sa moun repete. Nou di, nou panse sa nou panse e nou di sa nou panse. Enben, endepandans, ki jan nou te ka fè pran endepandans? Kolon an te depann de nou menm. Nou te bay sik, nou te bay kafe, nou te bay kakawo. Se sa yo te vin fè. Enben, kounye an, ki jan fè se nou menm ki pran endepandans? Se yo menm ki te depann de nou. Ki kounye a, ki toujou depann de nou, m ka di, paske kèlkanswa sa ki pase an, toujou gon entèvansyon ki fèt anndan peyi nou an. E lè entèvansyon an fèt, menm si w wè yo pote yon pakèt bagay y ap ofri nou, men pandan san sa yo gen 50 mil bagay yo mande de nou menm. So sa vle di, nou pa pran endepandans de yo. Paske nou pa t janm depann de yo. Se yo menm ki te depann de nou. Vant yo te lan men nou. Pou kakawo, pou kafe, pou sik. Pase gon epòk, se nou menm ki te konn ap anrichi mond lan avèk tout bagay sa yo tèlman nou te genyen. Enben, si nou pa konprann bagay sa yo, se gon seri de fenomèn k ap pase nou p ap konprann li non plis tou. E se sa k fè anpil moun ap di kounye an, ki sa k fè fenomèn sa a pase? Èske fenomèn sa a se yon bon fenomèn natirèl li ye, se yon bon tranbleman de tè li ye? Oubyen èske fenomèn sa a se yon bagay yo fòje pou rive nou paske avè menm ide ke yo te toujou depann de nou, fò toujou gon bagay y ap pran lan men nou. Enben, endepandans sa a nou t ap pale a, enben kounye an nou menm, nou bezwen tou pou nou pa depann de yo, paske se yo menm ki toujou ap ba nou. Fò nou kapab nou menm fè yon bagay pou tèt pa nou. E se pa pou granmesi ki fè y ap ba nou. E gen moun ki pap dakò avè m ke m di sa. Se paske pa gen moun ki ba ou, li pa gon bagay ke l ap defann nan ou menm. E se sa m wè, se konsa m wè imanite a ap travay kounye an. Se konsa m wè mond lan ap travay. Yo ba w sa, yo pran, yo ba w sa ki vo 50, yo pran 150 nan men w. Enben, lè nou menm, nou konprann sa, n ap kòmanse pa fè yon bagay pou tèt pa nou. E lè nou kòmanse fè yon bagay pou tèt pa nou, n ap kòmanse sispann fè ke se moun k ap vin di nou kisa pou nou fè, paske y ap ba nou. Nou menm n ap kòmanse travay. Paske si nou gade, gon seri de konstriksyon, mwen menm m mande nou pou nou prete atansyon a sa. Lè y ap bati vilaj pou nou, y ap bati bagay yon seri de kote pou nou, yo di y ap bati kay pou nou, gade pou wè kijan n ap bati, y ap bati l. Gade pou wè si se pa yon dezas. Si lè gon dezas ankò, si se pa yon bagay ki pi grav k ap pase. Gade pou wè si yo mete bon fondasyon. Gade pou wè si yo mete enfrastrikti. Gade pou wè si yo fè drenaj. Li lè, li tan. Nou soufri twòp pou nou kapab pa poze, pou nou pa dispoze pou nou poze kesyon sa yo. Depi yon moun ap ba nou bagay, nou bat bravo! Moun nan vini, nou kontan. E fò nou gade kounye an, gen anpil moun ki etranje, gen de zòganizasyon etranje, se bravo yo jwenn nan men nou bò isit la. Pandan san sa, nou pa gade egzakteman ki sa k ap pase, ki fenomèn k ap pase. Epi nou rete chita, nou pa fè anyen pou tèt nou. Gen yon lòt bagay ankò, menm si nou di ke nou pa fè politik, mwen menm m toujou di ke m pa fè politik gouvènemantal, men lè nou gade tout bagay yo lye ansanm. Pandan ke nou rete, nou pa okipe de zafè nou, men yon prezidan pa egzanp ki fin eli, pandan san sa a n ap chèche yon bann ti bèt adwat agoch sou li menm. N ap kesyone yon seri de bagay. N ap avili l. N ap di l te sesi, l te sela. Men nou pa gade lòt moun ki sòti k vin lan peyi a ki konpòteman ke yo genyen. Enben li lè li tan. Pandan ke tout bagay sa yo pase an, pandan ke evenman sa yo pase a, m pa panse se yon evenman ki pase konsa, nou menm pou nou rete, o nou gen moun mouri pou nou chita n ap chagren. Se pou nou mete kouraj nou sou nou, chèche Desalin nou, Tousen nou, Kapwa Lamò nou, mete l sou nou, mete grenn pou nou kapab kesyone reyalite lavi nou sa k ap pase, epi pou nou kapab jwenn yon jan pou nou sòti lan sa nou ye a. Paske se pa moun k ap mete nou lan sa nou ye a. E fò nou kapab denonse tou moun k ap anni jis pran foure lan pòch yo. Ayisyen parèy nou ki di y ap ede nou, kòb la sòti lan peyi etranje, l pase lan men yo, epi kòb la pa janm rive kote pou l rive a. Kounye an fò nou mande kote kòb sa a sòti? Sa kòb sa a fèt? Li lè li tan pou tout moun ki gen yon responsablite anndan peyi a, sa ki vle travay, kite yo fè travay yo. Sa ki ka travay, kite yo fè travay yo. E sa tou k ap travay pou yo abize pèp, se nou kapab lonje dwèt sou yo. Paske si nou pa fè sa, nou konprann ke lè nou t ap goumen pou nou te genyen endepandans nou an, nou konprann ke se te yon bagay ki te di. Men, fò nou kapab toujou goumen toujou pou sa k bon pou nou. Pou sa ki bon pou nou. E mantal nou, nou konnen ke gen anpil moun ki soufri avèk pwoblèm mantal. M konnen gen anpil Ayisyen ki pa vle al chita kote yon doktè pou di men sa l santi. Enben, piga nou rete an silans, fò nou pale avèk moun. Si nou gen yon moun ki ka ede nou, si nou gen yon moun ki konn fè remèd fèy, fè l ba nou remèd, paske nou tout nou gen yon strès, nou gen yon tansyon anndan nou. Kankou menm jan anpil moun, depi yo tann yon ti bwi, yo panse se goudougoudou k ap vini, anben menm jan an nou menm gen anpil fwa, lè nou wè yon moun ap prezante yon bagay devan nou, nou toujou oblije mande nou kesyon, èske moun sa a pa gen yon lòt ajennda? Fò nou konnen sa. Peyi nou kraze! Nou bezwen rebati l. Pandan n ap rebati l la, nou kontan moun ede nou. Men nou menm, nou fèt pou n fè yon efò. Nou fèt pou nou reflechi sou tèt pa nou. Nou fèt pou nou chanje mantalite nou. M konnen ke m toujou di sa, depi yo bay, yo bay, yo ba w lajan, yo bay moun pouvwa, se lè sa w konn si moun sa a se yon moun li ye tout bon vre. Paske se lè sa w pral gade kijan l pral trete lòt. Anben m ta renmen, menm lè nou gen lajan lan men nou, menm lè nou gen pouvwa lan men nou, pou nou sèvi avèk pouvwa sa pou nou ka ede pèp la ki toujou anba tant toujou. 2 ane pase, yo toujou anba tant toujou. Anpil nan lòt peyi ki konn toujou gen dezas menm jan avè nou, gentan sòti ladann. Nou menm nou toujou ladann toujou. Anben fò nou poze tèt nou kesyon, poukisa nou menm nou ladann toujou? E pandan nou ladann toujou a, se pa pou nou rete pou nou pran fo mamit. Fò nou kapab deside kisa nou vle fè nou menm avèk lavi pa nou. E m ta toujou di sa, pa rete ap okipe lespri nou avèk vye bagay ki pa enpòtan, chèche bagay ki nesesè pou devlopman nou, devlopman pèp nou, devlopman mantal nou, epi pou devlopman peyi nou. E m panse ke se sèl jan nou ka sòti lan tout pwoblèm sa yo nou ye a. E maladi k ap sakaje nou an, fò nou kapab chèche sa ki kapab yo, chèche doktè. Sa ki ka jwenn èd pou lòt, chèche èd pou lòt, pou nou kapab sòti lan sa nou ye a. E sa ki pi enpòtan, se pa pran sa y ap ba nou, epi nou anni jis pran ni nou satisfè avè l, nou manje l epi nou fini. Tout se ap ba nou pran l, fè l tounen yon pwojè. Si se 10 kòb nou gen lan men nou, eseye fè yon komès avè li. Fè yon pwojè avè li, de fason aske pou l kapab fè pitit, fè pitit, fè kòb, epi pou nou kapab reyalize. E sa m di nou an, se pa yon kesyon de kòb sèlman. Se yon kesyon de entelijans nou. Itilize entelijans nou pou nou kapab wè sa k ap pase a. E tankou jan m te di, pou moun ki bò isit lan, k ap pale, k ap fè diskou de sa k te pase 12 janvye, achte yon tikè, ale ann Ayiti, al sou le teren, al gade sa k pase. E si w ka ede, olye w ap jete adwat agoch, w ap jete manje, w ap jete rad, w ap chanje machin devan dèyè, gade pou n wè si nou pa gen yon bagay ke nou te ka pran, nou te ka soufri de li pou nou kapab ede lòt moun ki lòt bò yo. Sispann depann de moun sèlman, depann de tèt nou tou. Paske nou granmoun, nou di nou granmoun, pandan nou granmoun nan, bay peyi nou yon chans pou l kapab avanse, devlope. Peyi nou kraze! Se pa fizikman sèlman l kraze, nou kraze mantalman, nou kraze sosyalman, nou kraze psikolojikman. Tout kote pwen ki an afè a moun, yo tout atake. Enben kounye an se moman pou nou kapab reflechi. E jodi a, se yon emisyon de refleksyon. Nou antre lakay ou pou nou kapab pale avè w. N ap pale avèk konsyans ou. E chak moun, gen moun konnen ki p ap kontan sa nou di yo. Men si w pa kontan sa nou di yo, sonje ke se Ayisyen w ye dabò. E lè se Ayisyen w ye, ou pa ka ap bay tout lòt moun etranje, se yo menm ou bay priyorite, epi w ap kraze Ayisyen parèy ou. Ou konprann ou ka kanpe pou kont ou, ou pa ka kanpe pou kont ou. Revolisyon pa fèt avèk yon grenn moun. Chanjman pa fèt avèk yon grenn moun. Se an tout moun ki pou mete ansanm, ki pou avanse pou nou kapab fè yon bagay pou peyi a. Solisyon pwoblèm nou an pa rete lan men moun k ap vini, vin ede nou, e lè y ap vin ede nou, veye pou nou wè kisa y ap pran pandan y ap ede nou an. Si nou wè yo gen bagay y ap vin pran, se kòmsi yo lonje yon men ba nou, yo pran yon lòt bagay avèk yon lòt men, anben se pou nou kesyone kisa k ap pase a. Fò nou anpeche sa fèt, epi nou menm pou nou fòme tèt nou. Si sa ki gen chans yo, nou ka pati, ale chèche jwenn fòmasyon, fòmasyon entelektyèl pou kapab pèmèt ke nou wè pi byen. Chèche fòmasyon sou le teren tou. Paske anpil moun se pa yon kesyon de edike sèlman sou le plan akademik, fò nou kapab jwenn fòmasyon sou le teren pou nou kapab aprann fè analiz pou nou konnen kisa k ap pase nou egzakteman. Piga nou tire pwofi de mizè malere. Si nou gon bagay nou ka bay, bay li. Men pa pran sa nou gen pou yo yo pou nou foure lan pòch nou epi nou menm n ap gade l epi n ap tann pou se moun ki pou fè pou nou. Fè pou tèt nou. Eseye konprann sa ki pase a. Jodi a, mwen konnen anpil moun lè nou fèmen zye nou, se imaj tout sa k te pase yo n ap sonje. Imaj tout moun ki te mouri, moun ki blese, imaj moun pou nou pa wè. M konnen se imaj sa yo n ap panse. Men pandan n ap panse imaj sa yo, si nou rete avèk imaj sa yo sèlman, nou p ap janm fè yon efò pou nou sòti lan sa nou ye a. Si nou ap ret chita tann pou se moun ki pou fè pou nou sèlman, san nou menm nou pa fè pou tèt nou, nou p ap janm sòti lan sa nou ye a. Enben nou gen anpil jan pou nou kapab sòti lan sa nou ye a, e fò nou fè efò. Lè yon moun, si yon moun sou pouvwa, Kite moun nan fè sa l gen pou l fè. Si nou kapab ede, ede. Pa chèche ti bèt adwat agoch pou nou eseye. Ou gen dwa pa renmen yon prezidan. Ou gen dwa pa t vote pou prezidan an. Men si prezidan an la, kite l fè travay li. Olye n ap lonje dwèt sou li, nou ka lonje dwèt sou moun k ap vin ede nou yo pou yo pran yon bagay lan men nou an. Nou pa fè sa. Nou apresye etranje plis ke nou apresye pwòp peyi pa nou, ke nou apresye pwòp pitit tè nou. Enben, nou se pitit tè Dayiti. Nou pale kreyòl. Nou se Ayisyen. Enben, nou gen tout bagay sa yo an komen. Li lè, li tan pou nou konnen ke se nou menm ki fè youn. Fò nou fè youn pou nou kapab avanse pi devan. Emisyon Onè Respè jodi a, te gen yon plezi pou l te ansanm avè nou. M konnen gen anpil moun ki gen dwa ap kriye, gen anpil moun k ap soufri, gen anpil moun ki òfelen, gen anpil moun ki pèdi madanm, ki pèdi pitit. Men, gen lespwa toujou paske nou gen lavi. Gen lespwa toujou paske nou kanpe, nou ka pale, nou gen bouch, nou gen pye, nou gen men. Gen moun ki pa gen pye, pa gen men, se nou menm ki pou ede yo. Nou menm ki gen pye, nou gen men, nou gen tèt, nou gen bouch. Nou ka pale toujou, nou jwenn manje, nou gra, nou anfòm. Enben, fè yon bagay pou peyi nou. Fè yon bagay pou nou kapab sòti nan tout pwoblèm sa yo nou ye a. Pase pwoblèm nan pa rete la. E si yon lòt dezas pase kounye an, nou p ap ret anyen ankò. E se sa k fè m envite tout moun pou y al gade Pòtoprens. Gade Pòtoprens avèk tout zòn sou kote Pòtoprens yo, pou nou wè ki sa k pase. Pou moun ki te konnen lè Pòtoprens te Pòtoprens avèk kounye an, lè sa a n a wè ki sa l ye. Enben, jodi a, se te yon plezi pou n te avè nou. Nou voye gwo salitasyon a lòt host nou an ki pa la jodi an, se Papiyon, ki te yon temwen okilè de sa ki pase an. Nou voye salitasyon bay tout oditè, tout espektatè k ap gade nou yo la. E nou panse ke jodi a nou mande w yon bagay, se reflechi sou sa k pase a, reflechi sou sa w ap resevwa, reflechi sou jan w fè sa, e reflechi sou kisa w ka fè bon pou peyi w. Se te avè w emisyon Onè Respè, se te Bebe ki te avè w, nou te antre lakay ou, nou fè yon chita pale avè w, enben kounye an nou di w n ale, men kontinye reflechi e fè yon bagay pou peyi w, fè yon bagay pou tèt ou, fè yon bagay pou fanmi w.